4000. Regina, m pral met koko w deyò cheri. Ou konnen m renmen koko, ou gen bèl koko. M pral met koko w deyò. Paske fò w mete grenn nan bounda w. Ou wè, ou se moralis, ou renmen fè moral. Mwen menm m pral fè moral ou. Ou konprann? Paske mwen menm sa m pral fè pou ou, ou menm w ap grapyalize moun, w ap di yon seri de bagay pou fè m parèt lèd. It's called defamation of character. Mwen menm, diferans mwen menm avè w, m pa la pou m grapyalize w, mwen la pou m di ce qui est vrai. Ou se masisi. Ou se masisi. Pa gen on nèg k ap nòmal, k ap fè on bagay avèk on fanm, pou fanm nan ap plen koko l avèk dwèt. Ou se masisi. Si fanm nan ka foure dwèt li nan tou bounda w, ou ka pran zozo a tou. Èske m janm wè kote w ap pran zozo? Never. Never. Ok? Men rèl sa a, li sanble lanmò. Kout rèl sa, kout anmwe sa, li sanble lanmò. Paske si w rete konsa, gade, ban m montre w. Si w rete konsa sou yon kabann, gade konsa w rete. Epi de ti pye w ap balanse konsa. Katia Wilson, m pa di yon fanm non, Katia Wilson. Li fè w avanse sou pwent kabann nan, sou pan kabann mwen. Sou pan kabann mwen, l ap woule boul grenn ou avèk zozo w. Ou konnen m te la m t ap gade. Se nan pòt la m ye. Epi m fè ayayay. Zanmi m nan ap enjoy pou m montre w jan m te cool avè w wi. Bagay m ta sipoze di w fout ou deyò lakay mwen wi. Ou wè m kanpe la nan pwòp pòt chanm nan m di ayayay. Atis mwen ap byen pase. Alò pa di atis chalatan. Men se sa m te di w konprann. M pa ka di jounen jodi a paske m pa gen anyen avè w. Ou wè m pou m montre w tèlman m pa gen anyen avè w. Pou m montre w tèlman ke mwen pa gen anyen avè w madmwazèl Regina, m pa bloke w. E pou m montre w tèlman m se yon nèg ki gen grenn nan bounda m, m ap bwè avè w, m ap bwè avè w toujou. M ap bwè avè w. Nan pwen nèg bwè. Misye bwè kleren anpil e l fimen marigwana, l fimen bòz. Reginald Calvià n ap gade la. Li bwè kleren anpil, li fimen bòz. E m pa vle lonmen non lòt moun ki an Florid ki te witness kote w t ap fimen bòz devan m. West Palm Beach. Ok, West Palm Beach. Ou sonje? Yeah. Nèg Serge Kajou TV yo. Ok, avèk tout ti gadyen. Lè West Palm Beach. Ou sonje nan pak la? Lè nou chita sou ban teren foutbòl la? Se te mwen menm ou menm bon zanmi m. Nou chita. Epi yon sèl kou rale afè w nan pòch ou kaw. M pa gen pwoblèm a sa non. M pa gen pwoblèm a sa. M chaje zanmi k fimen bòz. E pwofesyonèl ankò wi, atansyon. Pwoblèm mwen genyen an se pa bòz la, se pa masisi a k pwoblèm mwen non. Pwoblèm mwen se ke vizaj ke w ap bay pèp la, se pa li l ye. Pa fè sa, epi w ap dèyè fè yon lòt parèt lèd, w ap desann gwo siwo ki jounen jodi a k mete w sou moun. Langyèt manman w, madmwazèl Regina, masisi kòriyas k ap mache konyen poto zozo. Chapit 1, M poko fini toujou. M live nan bounda w. Mezanmi gad jan ayisyen renmen zen 2300 moun. Kolangyèt! Men nou renmen zen. Bon sa m vin tande sa m ap di zanmi m, sa m ap di sè m. Anmweyy! Ala traka papa. Ok. Ban m jwe sa an atandan. Sa se bagay ki pral pale la, se kaka voye. Alon bagay, yon telefòn ap fè live, yon telefòn ap fè live epi yon lòt tele, yon telefòn ap fè live epi yon lòt telefòn menm menm ap fè kaka. Ap bay mizik, e konsa m renmen. Regina pa ale non cheri, rete la. Rete la paske m pral fè moun konn jodia kiyès yo rele w. Ok? Yes, m pral fè yo konn ki moun yo rele w jounen jodia. Ok? E m ti aske nou tout an jeneral konnen ke Reginald Calvaire alyas Regina slash nèg oubyen fanm balèn nan, si w ap fè bagay avèk yon fanm alò, m pa di tout fanm paske gen fanm ou gen la kenbe sekrè men moun w alèz avèk yo, tankou Katia Wilson, moun sa yo konnen se masisi w ye. Yo ka petèt pè monte pou yo vin di sa. Men Katia Wilson konnen mwen te la. Mwen te la tou. M te la tou lè l ap plen koko w dwèt la. Dwèt! Dwèt! Reginald se rèl, rèl, kay, kay, kay madanm nan mezanmi. Rèl nan chanm nan se ouh, ouy. Lè m konn se bwa Reginald ap voye monte konsa, Reginald sou do, de pye l, tankou m ta di w pral nan tete fi a, epi fi a menm nan ajenou devan kabann nan, Katia Wilson, ajenou devan kabann nan, dwèt! Dwèt nan twou bòbòt Reginald. Dwèt! Dwèt Reginald rele anmwe. Reginald rele anmwe. Rele m di nou rele. Jiskaske sa k fè m te antre nan chanm nan tou m di Reji, ah, keep it down man. Oh, atis, moun pa bezwen konn sa w ap regle nan chanm nan man. Se lè sa m antre, m sezi, m pran pòz m pa sezi. Epi m fè, ah, Atis la, m tèlman sezi m fè konsa, ah atis la ap pase byen, ap byen pase, l ap mennen papa. Humm, enjoy ou papa, mwen menm m devan. Lè m devan m pran madanm mwen m fè konsa, oh oh, cheri, humm, fè kòmsi w pral pran yon bagay anndan, fè kòmsi w pral pran yon bagay anndan. Lin s on moun rilaks li ye. M di, Lin, fè kòmsi w pral pran yon bagay anndan. Lè Lin antre, l jwenn de ti pat Reginald konsa. Sou kabann nan. M wè Lin kouri soti ak figi l tou wouj woz. Ou konnen, men gwosè blan an, prèt pou toufe. M di sa w gen, li fè m, humm. M fè an. Ou wè m tou? Li fè m humm. Antouka pitit mwen, mwen m pa nan bagay moun. M fè oh ok. Ou pa nan bagay moun, mwen menm nan bagay moun. Le jou l fòk avèk mwen, se sa ki pral dosye l avèk achiv li. Konsa m di Lin Alcine. Si m manti Lin ka monte kounye a l demanti m. Ou wè m di w kiyès ki te la. Mwen menm, Lin Alcine, ou menm, Katia Wilson. Ou vin lakay la tout Katia, ou pa ka mennen l ka Sherley Beaubrun ou gen fanm. Sa vle di baz yo se lakay mwen te konn fè l. Ou konn vin fri. W ap di konsa ke w achte sigarèt pou mwen. Nòmal! Zanmi m achte sigarèt pou mwen. Menm jan mwen menm, zanmi m vin, m ap dòmi epi 2 zè di maten m konn se sourit ki nan ki nan salon an, I mean nan kwizin nan lè m gade se yo k ap grate rès diri Lin fè yo. Oh! Shrimp lan bon apa, diri a bon, yon lòt se bagay m vin pran pou m chofe wi. M pa pral pale w mal, m pa yon kokorat, se pa anyen l ye. Ou vin ka zanmi w, madanm li fè manje, ou te deja manje nan aprèmidi, ou leve nan mitan nwit lè w grangou, w al grate chodyè m. So what, manje se kaka l ye wi. Se pa manje w pa ka achte, se pa achte w pa ka achte manje a. So what, ou te ka al nan yon restoran ayisyen, w achte tout restoran menm. Men m pa wè mwen menm ki pral monte la, li te manje lakay mwen. Sa se kokorat. So what? Ou t achte sigarèt pou mwen. Bon si w fout achte l kounya mwen m ap fout pran l nan men w gyèt manman w. Kounya ankò la. Bon, bon, bon m pral montre w nèt. M pral montre w Regina kote m pi gran pase w. Regina, fè yon cash app 200 dola pou mwen. Regina chérie, mon amour, fanm Stanley Boko a, fè yon cash app 200 dola pou mwen. M konnen w gran nèg. Ou gran nèg nan mòg fanm. Ou gran nèg nan mòg Niva Balan. Ou gran ou gran nèg nan mòg Soledad. Ou gran nèg nan mòg ti dam k ap siye kaka nan bounda ti granmoun nan. Depi Ayiti ou di m se sa w ap fè. Se ide sa, se advice sa ke w te ban mwen. Kalanbè. Fè yon cash app pou mwen cheri. Tonnè kraze m. Oh ou panse m pral kite sòti m nan m pral wont? Bon mezanmi m mandyan m mandyan nèt. Bon depi nou bezwen zen cash app nan bounda m. Depi nou pa ban m cash app gyèt manman nou. Bon e kaka nan ba yo. M pap vin travay free la mwen menm. Mwen m di gwo siwo sa. Anbyen sinema zen monte, Geraldine pa jwenn kòb nan bounda l, gyèt manman lemond. Ou konprann? On ti kaka tankou Ralph, on ti kaka tankou Maslòbèy, on ti kaka tankou Regina, madmwazèl Regina, masisi kòryas, bagay bullshit. Ou konprann? Mwen menm, ou konnen m konnen ke se masisi w ye. Ou konnen m konnen se masisi w ye. Gen moun ki di, hum, ti nèg sa se masisi. M fè kòmsi m pa konnen. M pa janm pale w mal. M pa janm di ni wi, ni non. M pa janm di ni monte ni desann. Sèl bagay lè yon moun pale kaka m di shit man. M pa konprann ayisyen an menm. Ki fè depi nou wè yon moun gon bèl swag, li gon bèl stil, byen ke sa wap mete yo fake e ou konnen m konnen ke yo fake, ou konnen gwo siwo konnen ke sa wap mete yo fake. Alò ou tèlman rich, pou ta gen 100 pè soulye, chak pè soulye a 1000 dola, e 100 000 dola l fò wi. Alò, Regina, madmwazèl Regina, pou ta gen 100 pè soulye a 1000 dola, e 100 000 dola l ye wi. Pa pran apatman monchè, achte yon kay. Mete, mete, tou depan de kredi ou gen la mete 10, 15 000 dola wi pou start yon mortgage. Gyèt manman w. M ap vini, m poko fin avè w. Paske dènye kou pou tiye kou kwa m poko bay li. Ou achte sigarèt mwen, menm jan m met gaz nan machin ou tou kaka. Hein? Lè limyè ou koupe, ann serye. Ou konn pale avèk mwen nan telefòn. Ah atis limyè m koupe, m di atis m pa gen anpil non 400 goud mwen gen la. Voye yon 150 goud pou ou. Epi ou di ah monchè m nan zòn bò lakay ou la wi. Tout tan w nan studio vin jwe domino, vin fimen bòz, krakèd, gyèt manman w. Ap vin parèt la, ap vin pran pòz kòmsi m ta ka di w se ou kou a. Kiyès ke w ye? Pa gon kaka nan Facebook ki ka entimide Stanley Boko. Je suis le dieu du Facebook. Chawony. Je suis le dieu du Facebook. Kalanbè. Met mouchwa nan pòch ou, mache avèk bagay malpwòpte sou ou, vin parèt sou fanm konnen w ka entimide yo. E m poko fini. E m pa vin rete. E gen dosye nan bounda w. Gyèt manman w ou gen recording. Kalvè! Men, ban m ba w slogan nou an. Slogan m konnen se masisi w ye a, gade. Kalvè! Kite m fokis! Y ap fokis tou bòbòt ou. Chawony! Kalanmplanm! E sèl erè m fè. Lè w te vin lakay la, m te do file zozo m nan bounda w. Wi, m di l, m te do file zozo m nan tou bounda w. M te do fè tou bounda w gen okèt. Boum zozo! Masisi! So what? Yo tou deja ap rele m masisi. Ke m te konyen w nèt m fini. M te do konyen w pou lòd. Pou jodi a sister. Sister ou menm k ap fè m sa wi sister. Sista, ou menm k ap fè m sa wi sista. Sista. Sista! Sista! Kò manman. Ou di Sherley Beaubrun, ou gen pou al nan recording studio jis nan New York, ou desann lakay mwen ou vin konyen bouzen. Hein? Ou te ka pran maladi ou pote ba fanm nan. Fò w di Sherley Beaubrun, lè w vini epi w ap fè m pale avèk li. M avèk, m avèk Geraldine la. A Geraldine mwen ye la, nou pral nan studio kounye a. Ki studio? Studio de hell. E chantè w ye pou al nan studio a. Gyèt manman w. Bon Gazman ki Gazman pa al nan studio 24 sou 24 konsa. Ou menm chak vye ou pa menm ka fè non. Se gras a gwo siwo ki pran w. Gyèt manman w Regina. Reji, men ti pye w la wi. Zikidikidikidikidikidikidikidikidi. Ti pye lè y ap ba w balèn nan. Zikidikidikidikidi. Gyèt manman w. Artiste, tank y ap pale mal pi wo m prale. Byen ke w ap eseye kraze imaj mwen, men m ta pito mandyan 50 mil fwa. Tan pou m ap fè fanm abi epi m ap fè masisi. Pa gen anyen wrong nan masisi a non. Men m ap fè masisi pou kay, m ap fè masisi pou bil limyè, fè masisi pou bagay. Ou son nèg ki gen gwo tanta ou renmen bèl bagay. Masisi. Masisi. Gen kote w vle enga wout avè m, gen kote w pa vle enga wout avè m. Lè w pral fè masisi ou pa vle enga wout avè m menm. Epi nan demen ou rele m, atis! Ah! Afè w, afè patnè w bèl! Konbyen fwa m janm rete mwen di w bagay? Gyèt manman w! Kalanbè, kalanbè chawony, gyèt manman w! Gyèt manman w ankò. Ok? Eskize m wi te gen yon apèl. Mendel! Mendel Toulimen cheri, mwen pa konn si w ap gade live la men mwen live la. Rele m aprè. Mendel, rele m aprè cheri, rele m aprè, rele m aprè. Ok? Oubyen m ap rele w aprè frè cheri m. Mwen live la, mwen live la ok. Mwen live la. Si yon moun ap tande bagay, ap gade live la la medam e mesye, e nou gen telefòn Mendel, rele Mendel, di l mwen live. Li gen dwa pa konnen podyab, se sak fè li tcheke m la. Rele Mendel pou mwen, di Mendel ke mwen live. Ok. M pa pral ret anpil non Mendel, m ap rele w back cheri. M ap kaka sou masisi undercover. M ap kaka sou fake ass k ap pran pòz yo gen kòb, yo rich, epi kaka yo pa kanpe sou anyen. Vin fè masisi ka moun. Gyèt manman w ankò. Gyèt manman w. Reginald Calvaire. E mwen Stanley Boko k di w sa. Gyèt manman w. Sonje byen se mwen ki konn kijan tou bounda w fèt. Sa se lè y ap ba w dwèt nan tou bounda w, se pa nan fènwa w ye. Ou bliye? Èske w bliye? E pa nan fènwa w ye. Tout moun devan ap manje bagay, ou konprann, nou kòmande pizza, ou konprann, epi Lin Alcide menm menm ap fè anpil lobster, paske chak jou se lobster l fèt, bèl poul te bon lakay mwen, yon chyen 1200 dola Lin achte pou mwen, Lin achte yon menm 2 zam nan bounda m, chak zam a 800, 900 dola, hein, epi m ta rele w m di w pot sigarèt pou mwen, gyèt manman w! Bon li bon m avèk yon bòs. Ou vin manje ka bòs la, jiskaske w ap di se pwen m pran. Gyèt manman w! On fanm ki rale on kat 11 mil dola achte on motosiklèt met anba bounda m, men l la sou Facebook la. Gyèt manman w! Ou vin lakay mwen ou renmen sa, pou mennen fanm ou, bèl chandelier, bèl poul te bon mwen nan salon an. Linaltine ap byen jere m. Gyèt manman w kokorat. Ou menm ou nan fucking one bedroom, se nan one bedroom ke w te ye wi nan West Palm Beach la. Ap fè bouzen ti kokorat ki pa konnen, w ap fè malerèz yo soufri, fè yo pran apatman bagay bouche ou te banm apatman. Gyèt manman w! Gyèt manman w ankò. Ou te banm apatman. Kalanbè lan gyèt manman w ou te banm apatman pou m rete. Vè kèlè? Ki kote? Banm adrès apatman sa non. Ki kote? Moun janm konn kote w ye? Lè w ap mennen w konn zanmi? Gyèt manman w! Masisi kòryas k ap mache konyen poto zozo. Gyèt manman w ankò. Hein? Anndan deboure. Anndan bòbòt ou se la yo dedwane mantèg. Trip vide, trip pouri, bounda santi. Epi w pèmèt w ap vin di w m son nèg ki santi. Hein? Bon m santi konsa epi lè m kouche sou yon kabann, ok, ou toujou pran pòz se fatige w fatige. Hein? Hein! M fatige w ap vin met tèt ou sou pye m. Se mwen k rale pye m wi m ba w met tèt ou. Epi m di w atis pran zoye sa non menn. Mete w alèz. M te gentan pran pòz m pa konprann epi m lage pye m epi m fè w kouche sou pye m epi m ap grate dèyè zòrèy w avèk pye m. Gyèt manman w. M wè w gon fout fè nich, masisi. Ou toujou ap di m sa. Yo, atis ou te yon fanm, ou t ap yon bèl fanm wi menn. Se lè w wè Geraldine pou wè jan w anfòm. Ki kaka w ap vin di yon nèg la menn? On nèg ki se yon aktè k ap fè kòb, m ap dèyè fè ti kòb mwen nan kominote kaka, ki pa menm sipòte moun byen menm, ap vin pale bullshit. Langyèt manman w. Mwen menm m ap di w sa ankò ti masisi. Ban m di w yon bagay ti kaka. Si gen moun ki konnen w se li rele Stanley Boko. M gen sekrè lavi w nan men m. Yes, pa vin ranse la. Ok? Lè w ap pran pòz gran nèg ou, fòk w vin pran pòz gran nèg ou. Ok, men w gen 2 pitit avèk Nana. Manman pitit ou rele Nana. Okontrè, se papa Nana ki fè timoun yo rantre. Se te pou menm timoun yo t ap ret manje kaka an Ayiti. On timoun 19 an, li gen on mwa, apèn li gen on mwa, se nan ISL pou l ta ye, fè l konn aprann pale anglè, pou l al nan kolèj, pou l al bagay ki kote l ye nan on faktori, bwè kleren, pase kaka. Ok sa fèm mal m pa la poum denigre pitit moun m fout gen pitit tou pitit ou se pitit mwen yo ye m fout renmen pitit ou menn ou menm ki se kalanbè a ou menm ki pa konn fè zanmi men pitit ou m pa gen anyen poum wè avèk pitit ou pitit ou se pam yo ye byen ke m pa rekonèt pitit ou men m gen foto m gen video m gen tout bagay ni faktori a kote yap travay. Pitit ou gen on mwa isit, wap di ou gen 2 machin, ou gen kay, ou gen dis, ou gen bagay, epi se nan faktori pou pitit ou al travay, poukisa? A 19 ans d'âge, travay nan faktori ap bwè kleren anpil? Non! Ou sipoze kanpe. Si gen papa, se Siro k papa, Frandson Cetilien, se li k papa. Ou pa on papa, ou se on kaka. Ti masisi, pa vin ranse a moun. Gyèt manman w. Ou konnen mwen menm m pa gen fòk map pale a nenpòt kaka l ye a. M pa pè moun. Pa gen okenn kalanbè sou Facebook la k ka entimide m. Gyèt manman w. Je suis le Dieu du Facebook. Se mwen k fè w ti kaka. Se mwen k pale de ou, chawony. E m pale de anpil lòt ankò sou Facebook la. Gyèt manman w. Pa janm pèmèt ou azarde w pale a bòs ou konsa. Gyèt manman w. Masisi kòyas k ap mache konyen poto zozo. Trip vide, trip pouri. Ou sipoze al met yon kilòt an fè sou ou pou l ka a bretèl pou l kenbe pou l soutni trip ou anndan vid, anndan lwen, anndan beton, anndan glasiye. Ti sina koko santi. Depi w gen gwo tanta, ou renmen bèl machin, bèl kay, bèl dis, tout moun gen anbisyon. Mwen menm m renmen bèl kay, m renmen bèl machin, m renmen bèl bagay. Men m pa pral vann tou bounda m. Gyèt manman w, al travay. Chawony! Be a father to your kid, little bitch. Gyèt manman w ankò. Break time.